Wè sa se pou pye. Mesye, avanse. Lage sa atè, lage sa atè. Mare, mare, mare. Mesye. Kenbe la, kenbe la. Mesye, pa m, pa m. Se kisa? Wè pye l la? Veye anlè a, veye anlè a. Veye anlè a. Kote bagay la? Ou pa ki non pou la menm? Fè kaka. Fè kaka, m tande, m tande lajan, malè. Se pou nou genyen lafwa. Kèt mesye! Chak jou m wè tout nève ti dam sa menm. Men kounya m vin la bo avè nèg tèt jòn sa la. Fò m al wè misye m di pou m di misye bagay sa menm. Sa enposib menn. Yo, bèl timoun sa mwen nèg la gen vye nèg tèt jòn menn. M pa konn nèg sa yo soti non menn. Nèg Ayiti sa yo gen mouchwa sou yo wi menn. Dat m nan vil la m pa ka gen anfòm menn. Yo frè, sa k gen la tjou? Yo, m pa wè w nan vil la non, sa k gen kòman ye menn? M la, m poze m menn. Yo menn, gon bagay m anvi di w la menn. Yo, m pa gen anyen nan men m la, depi maten m nan lari a blanch. Men fò w ta jere m menn. Ale la. Yo, m konnen w renmen ti Sola anpil menn. Yo, m konte ti Sola la sou ti plas sa la menn, ap ba yon nèg tèt jòn menn. Yo, nèg Ayiti sa yo genlè gen mouchwa sou yo menn. Kòman ye nou pa vle Sola ankò menn? Ki sè nan yo la? Ti Sola menn, sa w ap fè tout jounen w ap di m ki sè w pa konnen konsa w ap fè tout jounen menn. Kounya l soti la wi menn. Lakay la l te ye. Ou pa kwè m zanmi, ou pa kwè m menn. La wi zanmi. Woy, misye pa kwè m menn. Ou pa al achte la kounya. Èske w vle al wè zanmi? M vle al wè l. Enben, zanmi, yo, gade. Yo, degaje w al gade, w ap wè l sou plas la avèk yon nèg tèt blanch menn. Misye gon mayo jòn sou li, tèt misye jòn ankò menn. Yo! Poko, poko, bon m yon ti esplikasyon de nèg la. Misye kout. Gon djaz, m tèlman bezwen djaz sa li m ap limen. Misye, li chita, men jan misye sanble se kout li ye. Misye kout, tèt li jòn. Li gon mayo jòn sou li. Men tenis blan. Yo, franchman sa m wè a m sezi menn. Misye ap bo avèk fanm lan menn, yo. Oh shit! Kanpe, mache, fè kaka nan mède, kaka. De lòt tire yo, w ap fout bay patwon an. Mache ou menm, oh non. Dat m nan vil la menn, m ap chache yon ti fanm m pa ka jwenn menn. Yo, m pa gen fanm, pòt la ban mwen pito bay nèg tèt jòn sa menn. A misye di la li menm ou fou? Kòman m fou a menn? Yo, m gen kòb nan bouda m menn. Yo, nèg tèt jòn sa yo menn, se blofe y ap blofe moun nan lari a wi menn. Nan inivèsite yo voye ti pitit la. Enn tonse, mwen m pa nan inivèsite menn. Ay tonse nan mouda w li ye tonse a. Yo frè, jere w tande papa. M lage frè m yo. Ou di devan li ye? Devan la papa. De plas li ye, gon premye gon dezyèm. Yo zanmi lage w wap jwenn manzè menn avè manzè. Yo, yo, m gen respè m gen respè pou ou papa. Yo, gen de bagay fò m tcheke w papa, gen bagay ou nou Si se nèg m panse a, l ap pran kou wi. Yo, nèg tèt jòn nan frè m. Li menm. Se pou nou gen lafwa. Gwo montay yo n ap monte, rivyè n ap travèse. Avèk lafwa, anyen p ap detwi nou. Gwo montay. Oh non. Mwen kite m la pou wè m avèk ti fanm sa, sa avèk sa. Chonje premye fwa menn lè n t al lòt bò menn, ou t ap fè bann kaka w la menn. Yo, kounya nou la nou de menn ka fap bon wi menn, yo, yo. Poukisa? Poukisa? Aprè yo. Poukisa tout sa yo mesye? Oh! M pa merite. Ap misyon M M w ap pale la wi frè. M pa merite tout sa yo mesye. Ou pa merite l? E sa m di nou mesye, m pa merite tout sa yo mesye. Nou ka fè sa nou vle mesye. Kaka menn, e pa kounya fè l non. E sòlda m ap toujou ye brother. E sòlda m ap toujou ye, m pap janm obeyi devan nèg non mesye. Fè tèt ou. Oh non, talè w ko wè. M ap tann nèg yo la. E sòlda m ap toujou ye mesye, m pap janm. Yo, yo. M ap, m ap. Fann dan w la wi frè. E sòlda m ap toujou ye mesye. Nèg yo pa ko ka vini. Sòlda m ap toujou ye, m pap janm desann figi nou devan. Kisa misye ap pale fò konsa? E mèt tchwe m mesye. Touye w? An menm ka frape sa nan tèt ou wi menn. Oh oh yo banm. Kite bòs la vini wap konnen frè. Kèt, man. Kot nèg yo, man? Ah, kite m la pou kont mwen, man. Cheri piti a la. Yo, ou gen kòb sou ou la, man? Gade. Apa se vòlè nou ye tou, mesye? Oh, ki kaka sa w vin di la, man? Oh, oh. Fò di nèg yo m te pran lajan sou ou. M fann dan w la. Ki la, mesye? Ah, non. Ki la, eh? Bòs, sa se mwen. Bòs la, jere misye. Misye. Alo? Anfòm wi, e ou menm? Oh, mwen te ba ou nimewo m, ou te di se ou menm ki t ap rele m. M jis t ap espere, epa w rele m tout bon. Oh, ok, e kibò w ap travay menm? E vre? Ak kiyès w ap viv? Waw! E apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Tèt chaje, machin menm? Eh wi. Misye di konsa, di ke li pa fè anyen pou nou fè l tout sa. Kot sa, nou pa ko met men nan men misye non la. Pa fè anyen. Ay ti madan fòkè a. Bon sa ou sonje misye? Pa sonje non. Ay ti madan fòkè sa avèk lòt, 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 lòt. Men se tèt ou a misye ap gade m nan je. Wè misye ap fè kaka. Ou wè kiyès wi? Wi mwen kiyès wi. Ou Wi mwen kiyès wi mesye. Non men djòl ou la. Djòl ou la, misye ap di mwen se. Joure sòlda mesye, pa fè mesye. Non fè a pa. Dènye fwa. Yo kite m pale misye mesye. Non poze w men, m poko bat misye, misye te fout mwen bagay anba kè fò mwen mèt li l. Oh makodò w di wi. Misye poko fè ba fè grimas. Zè pa banm son bagay wè sa wap manje la. Wè djòl ou la ou menm wap fè kè bay bebe la. Mesye m pap janm desann figi devan nou non mesye. Ah fè djòl ou grimas. Sa komisè la menm. La boca coño mamahuevo. Yo. Ou wè kiyès wap pale a? Wi mwen kiyès map pale a mesye. M pap janm desann figi nou non mesye. Di ki bò bòs la ye. Di ki bò bòs ye mesye. Di ki bò bòs la ye patizan. Avè ti nèg tèt joni an. Wè mesye. Tchwe m la mesye, m pap janm di non mesye. Etan ou. Misye pale la twòp, yo fè yo fè djòl ou. Fè djòl ou men. Yo yo. Fè djòl ou. Jamè m pap janm ka di non mesye. Bon misye gen kran. Misye gen kran wi bòs la. Misye gen kran. Misye gen kran. Ou pap pale? Jamè! Ou pap pale? Jamè m pap janm pale mesye, menm si nou tchwe m la mesye. Yo, ou pap pale, ouvè non. Kot nèg la ye frè? Pale! 1, Jamè mesye. Kot nèg la ye frè? 3, 4! E pa mwen ki pou travay pou nou mesye. Mesye, yo, silans men, silans. Kontinye travay jan nou pran nou nan mesye, kontinye travay pou nou pran nèg yo mesye, pap janm pale non mesye. Nou gen lafwa. Gwo montay yo n ap monte, rivyè n ap travèse. Avèk lafwa, anyen p ap detwi nou. Gwo montay yo n ap monte, rivyè n ap travèse. Avèk lafwa, anyen p ap detwi nou. Menm lè on nèg gen bèl loto, li pran madanm ou l jwe nan jwèt ou. Se pa sa k pou rann ou blèm, jis pou anvi tiye tèt ou. Move lavi konn pèmèt ou anvi tiye tèt ou dèfwa. W ap viv nan yon sitiyasyon kote w pa gen okenn espwa. Mande Bondye fòs ak kouraj lè w wè pwoblèm yo vle pi plis. E aji fò e kwè nan li e lavi ou ou p ap janm tris. Tout moun te fèt toutouni a de pye a de bwa balanse. Byen materyèl se pa sa ki pral fè w gen siperyorite. Yon sèl bagay pou genyen l pa pot lòt non ke dinite. Se kwè nan sa w genyen kòm rèv e lavi w Mezanmi eeyy M pa konn sa pou m ta fè avèk moun Ayiti sa yo non. M pale avèk pitit la m di l konsa m ta anvi fè yon kay Ayiti. Wouyy m pa janm di l anyen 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 ankò m pa di l nan ki zòn pou l ta chèche tè a pou mwen anyen anyen. Mesye woo epi bòs la banm bòs la banm kòb la wi. An palan de sa vre, m ta bay bòs la yon sipriz wi lakay li. M ta ba l yon sipriz san l pa konnen m ateri sou li pou m ka pou m ka wè kisa l ap mennen paske jan m wè jan m wè bòs la ap viv la la m pa konn kote l jwenn ak kòb. Li parèt lakay mwen avèk Twa nèg ak pil zam yo nan men yo, bon m pa konn ki aktivite l ap mennen. E pa sèl kòb la pou m wè tou non, fò m konn ki zak l ap mennen tou. M ap ba nou sipriz pou m wè. Bòs la pa ka annik rete pou l ap ban m kòb epi pou gen plis sekirite. Nan tan sa moun ap viv la sitou nan Chili ankò, bagay pa fasil. Bòs la gen zam, se apèl sou apèl. La piti. Konn sa l ye la? Mwen e frechè w ap mete, pa gen afè frechè kounya non. Ou konnen, fò n jere yo. Lòt jou sa k te pase a, m pa kontan menm. E sa k koz se G-Love ki koz. M te di misye pa pati. Ok? Ou pa konnen. Misyon an kounya la, kòm m gen pou m pale a misye, l gen pou l vin la, m pa konnen nan kilè l ap vini. Misyon an la se pou nou pral reyini, nou pral mete bagay sou nou. E nou gen pou n al tcheke, fò nou chèche pou nou konn kibò yo kidnape, yo mete nou nou. Ok? Pase bagay yo pa ka fèt konsa menm. Premye fwa sa rive wi. Oh, milyonè a. Ni milyonè pa twò konn kòman bagay yo ye. Depi maten m nan lari a la menm, m al tcheke nèg a anba men m pa jwenn bagay yo. Gon move sin la wi. Kòman sa k pase? Chè. Konnen lòt jòn. Ay depi w rele m konnen son bagay ki tonbe. Ou konn kote nou te mete ti malfektè a anba? Ya, anba, sa k pase? Paske w t al lòt jou w t al lòt bò a. Wi. Ou pa di m sa k pase non. Lè m rive m pa wè misye. Ki bagay w ap di la? Sa k konnen li kite yon papye, ekri yon bann radòt m pa konnen. Lè m rive anba tou, m tèlman nève m ap fè katouch anlè menn. N ap jwe. Gon yon seri de band malfektè ki atake nou menn. Yo kidnape Nono. Sa ou di la patwon? Yo kidnape Nono. Yo kidnape Nono. Ann al dèyè l. Non, konn sa, konn se mwen a misye ki te la avèk Nono. Non, fò m ale tou patwon. Non, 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 ou p ap ka ale paske se mwen a misye ki reskonsab. Nou te sipoze delivre Nono anba men nèg yo. Non, patwon, bagay yo pa ka fè konsa menn. Non, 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 nou de a k prale. Depi wè yo atake nou. Misyon an se pou nou de a li ye. Non, ou pa ladan l. Non, fò n atake. Misyon an se mwen avèk piti a k ap fè l. Nou gen pou n al delivre misye nenpòt kote li ye a, n ap jwenn li. N ap chèche l fò nou jwenn li kanmenm. Nou p ap fè kou. Misye manke nou anpil la menn. Men pou materyèl yo, kòman n ap jere sa? M ap tcheke nèg yo anba oubyen w ap jere bagay yo? E, m gen materyèl nan lòt kay, m gen lòt bò a wi. Ebyen, si w ap jere l avèk, pa gen pwoblèm. Mwen, m pral jere lòt bagay yo anba a, epi tout sa k pase m ap fè w konnen. Wi, jere anba a epi mwen avèk li, nou gen pou nou regle sa menn. Nou pral, tout sa k pase m ap fè w konnen patwon. Nou pral lòt bò a epi n ap chanje nou pou nou ka al wè kote nou ka jwenn misye menn. Fòk nou pa viktim ankò. Ou pa bezwen pè pou sa. Jwèt la make san. Non. Respè. Non, fò m fè yon jan, fò m fè yon jan. Ooh. Ki moun sa k vin deranje m nan pawòl mwen la a? Oh, Leïna, madanm chérie, kòman w ye la madanm? M trè byen. Dat m pa wè w. Ou konnen, m fon pase vin wè w. Chita non madanm. Sa k ap fèt menm? Sa k te tonbe menm? De bagay de mesye a w t ap pale m nan. Sa k genyen menm? E di sa m vin ba w a mesye sa la wi. M gentan konnen depi m wè w, se yon zen pou w vin ban mwen. Ala nou renmen zen nou menm. Ou konnen madanm. Mesye sa m te jwenn avè l, m renmen avè l. M te byen fin asepte renmen avè l. Men, m wè bagay la p ap bon pou mwen. M chanje konplètman, m vle kite avè l. Sa k pase menm? Depi lè e pa vye mesye chany lan? E li menm menm wi. Oh! Epi tou m te di w sa, nan ki chan ou te ye? Dayè tou nan Chili travay deja difisil pou fanm deja. Ou pran yon chany, bon sa chany sa yo ta pral fè pou ou? Oh! Li ta pral achte kay. Moun nan, premyèman, m pa ka konprann, m pa ka kwè sèl ou menm nan nou menm, nan nou tout la konsa. Li ta pral achte kay. Ou pran yon chany, bon, kisa chany sa konn ba ou? Di m kisa l konn ba ou? Se pa sa pitit. Una. Mon frè. Ou wè la. Manman voye chache w. Non. Manman pral nan jounen. Non. Mennaj mwen an te di pou m al viv ansanm avè l epi m ap kite kay la m al viv avèk li. Mennaj? M konn te di w pa t gen mennaj. Mwen pa t vle ba w verite paske lè m ou te wè m ap ekri yon mesaj senpleman ou te depase menm poutèt sa. Jis mwen pa t vle ba w verite. Mwen te di w m pa t renmen ansanm avèk li men se mennaj mwen li ye. Kounya la w ap soti pou al jwenn li? Wi, pou m al jwenn. Ou gentan di manman sa? Non, m pa di manman e non. Dayè ou deja maltrete m, rale pè, m pa ka viv ansanm avè w, ou pa vle konprann mwen tou. Se poutèt sa m pral viv ansanm avèk li. Bon, èske se ti nèg ki te kanpe la? Wi, li menm wi. Wè pou m pa fè kont avè w, tounen lakay ou tande. Non, mwen pap tounen non, paske mwen gentan di l wi fò mwen ale paske mwen pral jwenn li, ok. Nan ale a, ou gen dwa anvi tounen ou pa ka tounen non. Non, sa pa anyen paske li asepte pou m rete ansanm avèk li. Sa klè. Ni ou menm, ni patnè a, jou nou kontre avè m m ap fizye nou tou de. Poukisa w ap fizye nou? Otomatik. E ki repons ou pral bay manman m lè w fin fizye m? M pa konnen, otomatik. An. M ap fizye nou tou de. Manman m pa t ap di sa w di a. Anben ale pou wè. Oh, mwen prale paske mwen p ap antre ankò, ale li nèt. Paske mwen pral viv avèk li, ou menm ou pa vle aksepte. E ou, ou vle di a ban m pwoblèm. Kisa pou m fè? Wè sa m wè sa m di w la la? Ekzanp sa pou trase pou tout moun nèt. Wè la, wè, plis sa m pral di w ankò, ou mèt ale. Wè ni m p ap fè diskisyon avè w, ou mèt ale. Nenpòt kote m wè nou tou de, m ap fizye nou tou de. Ou pa ka fizye nou, poukisa pou fizye nou? Nou pa fè w anyen ki mal. Ou mèt ale. Dayè li renmen m, mwen renmen l. Mwen jis vle viv, al viv ansanm avèk li epi m kite kay la, men li nou pa fè anyen ki mal non. M di w sa. Li kisa l fè w? Li pa fè w anyen. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen e fòm tèt li pa renmen. Ou menm, mwen, m pa renmen fòm tèt medam nou yo tou, men m pa di nou anyen ki mal. Se pou nou gen lafwa. Gwo montay yo n ap monte. Pa di lòt monchè nou bezwen yon nèg yo bezwen Si w tire misye kijan n ap fè jwenn lòt nèg yo? Tire kaka m fin avè sa menm, chien radote la twòp wi menn. Gad fè figi misye ak misye ale pale non. Ebyen si w pa pale kote bòs la ye bay nimewo pou n rele frè. Ban nimewo bòs la bon anba. Ban di nou mesye, menm si lapolis te ka pran m pou te yon bandi parèy nou. Mwen, mesye, m pap janm travay pou nou non mesye, nou pa gen kòb pou nou peye m non mesye. Ki kaka misye ap vin pale la lapolis? Lapolis, lapolis. Pou polis, pou polis frè. E nou polis, ou pa di nou pa konn se bagay sa? Gad de shit mesye. Yo, yo, ala, ala. Granparan, granparan, di m, di m ki bò bòs la ye. Di m ki bò bòs la ye granparan. Di m ki bò bòs la ye paran. Yo. Kanpe. Kanpe, kanpe la patizan. Wè la. Di ki bò bòs la ye menm. M pral, gade, m pral poze yon dènye kesyon piti. Yeah. Yo. Ah, kò bòs la pale. Kot bòs la ye? M di nou sa ye mesye. Te mèt tchwe m la jodi, jodi a la mesye. M pap janm pale pou nou non mesye. M fyè de sa m ye a mesye. Ti kokorat m tande t rele bòs la kote l ye frè. Ou pa gen bòs? Banm di w mesye. Ou pa gen sak bòs? M pa konn pa janm kokorat devan nou mesye. On bann ti kokorat kap fout mande. Devan patwon mesye nou pa anyen non mesye. Devan patwon nou pa anyen non mesye. Kite pale a misye, gran paran. Sa vle di, m ap pale avè w an serye, ou wè kounye a m ap pale serye avè w. Ou gen 2 bagay pou fè, se swa w bay bòs la epi w pèdi lavi w kounya la. Hey! M ta byen kontan si tout bagay ap òganize vre. Waw! E vre! Ebyen l ta bon. Epi m ka mèt mete bon espwa m la. Mwen, m prè pou m pèdi lavi m mesye. M pap janm travay pou nou mesye. M pap janm ka pale nou. Mesye bòs mwen ye mesye. Misye dan wi menn. Misye bèl dan mesye. Nou k fè misye ap pale la toujou. M mande fize misye nou pa dakò. Nou k fè misye ap pale la toujou mesye. Misye dan mesye. Mete misye chita. Chita la. Konyon. Kounya sa nap fè mesye? Kite bòs la. Kite misye. Kite misye. Reflechi yon lòt jan pou n tcheke lòt nèg yo paske imajine ba misye kou misye pa vle pale menm. E talè. Gen kontwòl bagay yo. Yo sòlda w ye ou menm? Fò m pale a bòs. Sòlda w ye kenbe zam ou byen tande papa. Gen di, gen di asifa. Gen di asifa. Misye mare. Se mwen ki mare li. Yo ve misye, misye sou kontwòl la. Monchè, tout bagay sou kontwòl. Lage kò w menn. Yo menn. Bon, kote bòs la ye nou Banm di w mesye. Respè pou ou tou, ou pa ti ti pran kòb sou ou, bay sa yo menn. Flè, monchè ap ban mwen wi. Ki flè? Ou gen flè 500 peso yo? Pito y achte l te achte l 500 peso a pa t ap di anyen. Bò lari a wi l pase l pran ti flè a l ban mwen. Men, ou pa bon menm, ou tonbe nan grapyay, nan kokorat nèt. An pou kite peyi w pou vin pran yon nèg isi. Pou se Menm yon flè l pa ka antre nan yon shop pou l achte yon bagay omwen 15, 20 mil peso ba ou omwen, omwen wi. Ayayay! Ou pa bon menm menm menm. Bon, e flète m t ap flète. Mwen te di w non wi, m te di w non. W al antre nan kokorat. E flète m t ap flète l wi pou l te ban m ti. Bon, ou te fè w pa t kite avèk li ou menm. Ou gen pou wè gen lòt nèg ki genyen la k te byen bezwen, ki te ka itil ou. Mwen menm, vye nèg sa a, m ap kite l wi, jodi a mwen e dènye jou m avèk nèg sa a. Ou te mèt te kite l, ou te mèt te kite l, ou pa konn kòman pou kite avè l? Ou pa konnen, m pral mete l nan wòl li. Epi, menm je l li pa sa l pa t fè, di l fè, sa l pa t fè, di l fè. Retire moun sa yo sou ou. E yo k fò pa ka rive a wi. An men m ap di l sa, m ap di l ban m anpil manti. Kòm m pa t gentan wè kay li ta pral achte a, m pa wè nan kay li ankò, m pa bezwen anyen nan men l. Wi li t ap achte kay vre wi. Ou pa konn kote l ap, ou pa konn kisa l ap fè, li ka kite Chanel, ou pa janm konnen tou non. Li ka nan tout zak, ebyen ou pa tande, e pa Chanel k fè l vin fri. Ki bò sa ti bagay sa ki te gentan fè fri a? PDI ap pran nou, PDI ap pran w, atansyon. Mwen menm gon bòs la, mwen m pa konprann kisa l ap fè pandan m ap di w sa la wi. Se kòb l ap vide sou mwen, se kòb l ap vide men m gen yon sipriz pou m ba li pou m ka konn kote l jwenn avèk kòb sa paske l vin lakay la avanyè. M wè l vin avèk pil sekirite, pil zam, oh! Pitit m tranble wi. Se gen sè menm jan avèm ou ye mesye. Wè sam di w la? Hein, bay nimewo telefòn pou m rele bòs la frè. M kwè si w pale w, m kwè m ka ba ou l wi. Ban m ap ba ou l la. M pa ba ou l pou trèt non. Ya. Sèl ou menm sèlman. Ya, nimewo a. Di l. 56. Fò m al konn sa l ap mennen. M ap ba nou sipriz lakay li a. Men bagay chay sa. Retire l, retire l, retire l. Fò m pa tande w ap bagay bòs sa ankò. M renmen. M p ap renmen avèk chay sa. E dènye jou m jodi a la pou m mete l nan wòl. Bon, sa k te pran w? Pinga e nan kout maji non, nèg la te pran w. Pitit. Bon, kote w te kwaze avè l nan lari? Ou gen pou wè pi yo li fè l pa touche kòb la nan men w epi l tou pran w wi. Nou renmen sa, lè y ap bay nou gratis. Ah, men li tou pran w, e nonm ou l tou pran w. Ou konn sa w ap ka kite avè l? M ap kapab. Al wè non vye mouchwa wouj ankò, mouche a souke l sòm nan wi, m ap kite l. Jodi a e dènye jou m pa mele avèk mouche sa ankò pou mwen tire l nan kòlèt mwen pou m chache yon lòt W ap konnen. W ap konnen nèg la kòmanse ap chanje, l pral achte kay. Bon, kote l jwenn ak nan gang l antre tou wi. M wè l byen fre. Ah, e nan gang ou pran sant bouch li? Li al nan bòz, nan kokayin non. Ok. Mouche sa va fè yon Li bezwen fanm. Li dwe genlè wè ou anvi kite avè l. Kounye a l antre nan move zak pou l ka jwenn lajan pou l okipe w. Epi apre sa w tande yo vin mare w. Mwen menm m pa la non mwen menm. Li p ap gentan mare m. M p ap di w anyen ankò pou sa. M ap gentan kite l paske ou e sèl ou m genyen e ou k zanmi m. Fò m ka vin esplike w bagay sa. Louna menm m pa janm wè l je m pa. M pa tande l menm, m pa tande l menm mwen menm, m pa tande l ditou. Oh mwen menm m ap bay vag avèk vye mouche sa wi. Antouka, m pa konn sa Louna ap mennen. Lè m resi tande l la m a tande sa l ap mennen. Ah men ok madanm, pa gen pwoblèm non, m p ap tèlman rete non, m prale. Ah ebyen ok madanm. Pou m al M byen kontan tande w wi, m byen kontan wè w. Antoulèka madanm, rele sou kò w, rele sou kò w, bay bouda w de tap, bay bouda w de tap. Pa retire, retire bagay chan sa. Lòt semèn nan lè m kwaze w oubyen lè m tande w nan telefòn pou m tande pitit m ap mennen, m te voye chan sa ale. Ok! Ebyen m ap al mete w deyò non madanm. Se pou nou genyen lafwa oh Se pou nou genyen lafwa Gwo montay yo nan monte. Dat sa map ret tann madanm mwen la l poko ka vini. Lè m fin pale avè l la fòk m al chèche para m jodi a la fòk m jwenn para m kanmenm. Ban m gade m fè kout fil la toujou m gade si m jwenn Pè Pengwen menm lè l pa pale avè m pou m di l sa kanmenm, pou m esplike l sa k pase a. Wouy! Oh, bonswa bebe. Bonswa. M pa bebe w non. Sa k pase? Sa k pase? Wi. M renmen avè w jodi a, nou met fen nan Poukisa cheri, sa m gen avè w? Bon yèswa n ap pale byen pwòp epi w di w nou met fen. Yèswa n ap pale byen pwòp, m pa menm konn se pa nan kokayin ou t ale menm, menm wè w gentan fre, cheve w fèt, sa m konnen sa w t ap fè? Sa k pou di m e pa nan gang ou ye kounya? Be m ap travay, m ap travay. Oh, w ap travay. Pa avan m te nan chay, m kite chay, m al travay, m al travay nan mache a, nan feli a. M ap travay be. Manti. Wi m ap travay. E si m te vle antre nan kokayin, m t ap gentan antre nan kokayin, e pa kounya pou m ap antre nan bagay sa yo. Bagay sa yo pa gen anyen ladan yo. Pa gen anyen ladan yo, m pa janm konnen. Mwen menm avè w, m p ap ka renmen avè w ankò. Poukisa li? Anmwe w pa t renmen m vre? M pa t renmen w, sa ka rive m te renmen w wi, epi lè w pral vin mennen an, lide m pa frape avè w ankò. Se yon moun ki jwe nan tèt ou, zanmi w ki jwe nan tèt ou. Sa la w pa bezwen konnen, kit li te zanmi, kit li te yon lòt moun, mwen avè w nou pa renmen ankò. Ben kounye a kòman m pral kanpe devan papa m pou jan m t ap pale papa m de ou a tout sa papa m pa t vle, li te asepte pou m renmen avè w m pa kwè kounye a w pral lage m cheri. Ki papa sa w ap di m nan la? Ou mèt di papa w la sa, di papa w la ou pa avèk, ou pa gen mennaj ankò, sa w pa renmen a Pléina ankò, m pa konn kisa w te di papa w la. Men cheri, kisa m fè w? M pa fè w anyen, yèswa m ap pale byen pwòp avè w nan telefòn, be. Ou te mèt t ap pale avè m yèswa, ou te mèt te menm kouche menm kote avè m yèswa, mwen pa avè w ankò. Oh pèp mwen papa. Te di w sa, m ap rive sou ou an gran jan. Se konn ou pa konn do m, konn pè resan. W atake, w atake move grenn. Mwen mèt kraze w. Bay kò ba m. Bay men mwen. Bay men mwen alon. Monchè, bay men mwen. Bay men mwen, se mwen, se mwen pè resan. Pa konnen m chache konnen pè resan. E nèg Latibonit m ye. Ey, jèn nan! Ey, stop la! Bon m ta resann tèt ou. Sorry. Bon sipriz pou ey! Kanpe! Kanpe, pè Pè Jan! Kanpe! Pè Jan, sa ki nan zanmi lan? Zanmi w! Sa w konnen an m konnen l tou. Vagabon ki bat mwen an. Pè Jan! Ey, kanpe! Pè Jan, m pa konnen yo, Pè Jan, m pa konnen yo. M ap tire w wi. Pè Jan, oh, kisa m di w, Pè Jan, m pa konnen yo, Pè Jan. W ap di m kòman w vle mouri. Poukisa mouri, Pè Jan? Gade Pè Jan, mwen menm, bon zanmi w wi, Pè Jan. Bon zanmi? Sa m gen avè w zanmi m? Sa m gen avè w zanmi m nan? Sentespri papa Granmèt la ki nan tèt. Poukisa tout bagay sa Pè Jan? M pa konn anyen w ap pale a non. Ou pa konn, ou pa konn nan ki konte antre la. Ki konte Pè Jan? M pa konn anyen Pè Jan. Kòman w vle mouri? Kòman m mouri an? Sa m gen avè w m ap di w, sa m gen avè w? Gade gason, m pa nan pil pale sa. Se mwen k donn pè Jan. Si w pa konnen m chache konnen. Bon, gen ide, m panse yon lè w ka reflechi. An jou an jou w ap wè plis, w ap wè kiyès m ye. Ok? M pa gen reflechi pou m reflechi. Ou wè sa m te gentan di la, m pa bezwen w ankò. M pa konn ki zak w ap mennen nan lari a, m pa vle w ankò. Ou pa konn tande? M pa bezwen w ankò, m pa vle w. Ou te mèt te gen lò, ou te gen ajan, m pa bezwen konn sa w te genyen. Mwen menm jodi a, mwen avè w nou met fi. Epi m pa nan pil pale anpil avè w. E sa m te vin di w. Ban m di w, menm lè ou di w ap kite m, èske m ka toujou rele w nan telefòn pou m pale avè w, pou m esplike w kèk bagay? Non, m pa yon zanmi pou ou ankò. Sa fini. Epi babay, m pa nan pale anpil ankò. E sa m te di w. Esplike m poukisa ou di w ap kite m nan. M pa bezwen esplike w. M pa fè w anyen. Yè swa m ap pale byen pwòp avè w nan telefòn. E m gen randevou avè w, w ap vin jwenn mwen la pou n soti epi w di m sa, Albert. M pa nan soti ansanm avè w. M pa di w m pa bezwen w ankò. M pa di w sa? Kisa m pral di papa m? M t ap pale papa m de ou. Ki papa sa w ap vin di m nan? Papa, papa. Ou pa, m pa di w sa deja? Di papa w la ou pa avèk fanm ou ankò, ou kite l. Enben oke, e sa m te bezwen nan men w, m fin di w li, ban m vag, m ale, babay. Enben oke, m ap rele w kanmenm. Ou pa bezwen rele m, pa rele m. M pral tire w e m ap fè w konnen se dènye fwa ou viv sa. Oh! Gason. Se mwen k di w Don Pè Tounen kraze w. Pase avèk lafwa, anyen pa Pou fè swivi a sa k sot di a, m ap di Bondye mèsi pou konn valè moso lavi se. Se lè ke w malad w ap soufri, w ap priye kilè pou geri, pou w kanpe sou de pye w. Bondye pa bay lavi long pen, se pou ti tan li prete w. Si w vle rejwi etènite w, fòk ou aplike bon metòd. Byenke pa gen moun ki pafè, ou pa sipoze twò dezòd. Sèvi yo, nou ta dwe mete an pratik. Si w s on bon sèvitè Bondye, ou pa dwe kwè nan replik. Twò prese pa fè jou louvri, lavi mande w gen pasyans. Toujou konn lapriyè se kle, si w vle lavi w gon bèl sans. Mache chèche pa dòmi san soupe, kwè nan sa mon vye. Nan tout pwoblèm kalamite, toujou met lafwa nan Dye. Get. Gwo montay yo nan.